Yo, frè, sa w fè konsa menm? Sa w fè konsa, frè? Ah, monchè, m te di w, m p ap dakò jan de bagay sa yo pou ou. Yo ba w yon kòb pou al fè cheve, menm fwa w pa fè cheve a, ou pran kòb la, ou ba tifi a kòb la. Sa w di w fè la? Sa m di w fè la? Sa vle di kòb la, ou pa di m ba w kòb pa w nan kòb la? Èske tout kòb la se te pou l te ye? Men, tout pa t mwen. Men ou pa menm fè cheve w ba ti dam nan tout kòb la. Sa pa anyen monchè, ou te konn si m pa t gen, poukisa ou pa t mande m si m pa t menm gen lòt kòb nan pòch mwen menm, poukisa ou pa t mande m? Men non, pa m pa dakò moun sa pou ou. Ah frè monchè, pou ki rezon ti kòb ou gen, ou pran w ba demwazèl la? Ou konn ki alyans m te gen avè l? Non monchè. Kòb la, si w dakò w ap pran kòb la nan men l, epi kounya. Ban m di w ti bagay frè m. Èske se paske ou wè demwazèl la nan eta sa ki fè n ap, ni ou menm ni papa m ki fè n ap aji konsa, ki fè nou fè pou nenpòt moun nan? Se paske. Èske demen lè l ta vin bon, demen l ta vin yon lòt jan, èske kòman n ap santi nou menm? Ah, sa p ap janm bon menm, m pa dakò moun sa menm. Ah, bon misye menm ni a papa m non menm. Se pou nou menm k ap fè chwa pou mwen. Ah, monchè, bagay la kote la, tout bagay sa yo fè. M ba l frè m. M ba l frè m. Misye menm. Ti frè m wi. Santi m rayi tèt mwen, men kyèt men. Mesye, m pa konn sa m ta fè la non kounya la, m la rive melanje non. Gad kòman ti frè fèzè mesye. Ou kwè bon pitit papa m misye ye menm. Patnè m, sa w gen yon kesyon sa? Sa w gen? Esplike m pwoblèm ou men m ka rezoud li. Sa w pase menm? Yon dòdè m ye, yon dòdè. Ou ka esplike m pwoblèm ou men m ka ale. M ka pote konsèy pou ou. Monchè, jan w pale a, e pa esplike m te ka esplike w bagay yo anpil frè, m pa santi m byen, m pa byen nan lari a la frè. Pa di fon fason, fon fason. Monchè, pwoblèm gen la, se yon demwazèl m renmen anpil frè. Ale se monchè pou nou pale men, leve pou nou pale monchè. Mwen pap ka kontinye ankò paske moun yo ya pral mete m deyò, men ti frè m nan ki kwaze m avè demwazèl la, pa depale anpil misye pa konn fè la, li di pral di papa m sa. E lè m rive m pa konn sa m pral di papa m, papa m nan tèlman enbesil, li pap konprann mwen, se deyò l ap mete m. Paske l ap peye lekòl byen chè pou mwen, ou konprann sa m di w la? M pa konn sa m ta fè la non. Yon konsèy m ta pote pou ou frè, si w renmen moun nan, moun nan renmen w, pa jis pran pasyans, pa pran pasyans pou li. Nan ka sa la non menm. Se sa konsèy m, eseye pale ak paran w, pale ak yo, di ke. Pale avè yo kòman, kisa pou m fè la? Paske yo pa dakò demwazèl la menm non. Men fò w fon fason kanmenm, fò w fon fason kanmenm. Ou konnen lanmou se twò fasil avè l. Ou pa ka renmen moun nan pou di ou renmen moun nan pou paran w k ap bay pwoblèm pou lòt baz sa. Pou lòt baz sa. Men kòm ou di sa, m pral pale avè l, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Adje mesye, lanmou pi fò fasil avè l mesye. Depi maten deyò poko mezanmi, sa pase konsa? Oh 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 oh. Bon, pa gen moun isit la, pa si te gen moun la pa panse bay te ka kare konsa, m manje m ti pati li fè, m pa wè, kòman m gade nan chanm nan si gen moun. Oh oh, e jan kabann a Kati gaye depi maten, m di Kati vin lakay la vin fè lofis la, m pa wè. Ou wè pa nan lari yo tap pale ak ti gason yo epi Sandy pa kanpe nan lari. Mwen wè jan ansanm avè yo map tann li vini. Tem chita tann li la paske ou konnen bagay yo pa bon pou nou yon vye peyi di konsa yon peyi pyeje konsa. Depi maten m soti, m bay yon lajan pou m gade kisa nou ka fè. Lè m vini la m pa wè l. E Kati ban m gade ki lè la. Li a 10 è. E 6 è konbyen? Bon, se genlè kidnape yo kidnape l. Wè, jodi a m ap resi rele manman m. M ap resi rele manman m. Paske bagay Kati bay gwo pwoblèm. M ap pale ansanm avè l an chaje. Li pa fouti. Nou fè la. Avan m bay yon kòb pou y fè cheve, li pa menm fè cheve, li ba ti fanm nan kòb la, li pa menm ban m ladan. M pral pale pa m pou. Bolo sa toujou. Dat Bolo sòti la, m pa gen kontwòl Bolo, m pa gen kontwòl Edson, tou de pati. E m ap tann Bolo, m voye l fè cheve l. E ti frè a fòk li ba li yon menm yon 500 goud li te di l. M pa, e m gen pou m sòti, ki lè l ye la? Li ap kouri a cheval li paske m bezwen, m ap kite kay la konsa, fòk li ede m nan kay la. Ban m wè si. M pa konn kilè misye sa ap vini non paske m gen pou m sòti la. Ap pran 10 minit la, 15 minit, apresa m ap sòti. Konsa papa. Kòman w te, kote w te ye? Ah, m te fè yon ti soti deyò. Dat m ap tann ou la, kote w te, kot Bolo? Ah, m kwaze Bolo deyò a. Li t ap pale ak ti dam nan. Kòb la ou te bay pou y fè cheve la, li pa fè l. Li pran kòb la, li ba ti dam nan. Kisa li ye? Li ba dam nan ti kòb la, li pa menm ban m nan kòb la menm. Dat m ap tann Bolo m sòti li pa fè cheve. Non. Men, ak yon ti boutèy m pral fè cheve Bolo yo wi. Ou menm dat ou pa di m si w sòti mwen menm, m chita la m ap tann ou. Epi m pa konnen. Ay nou tout granmoun nan kay la, pa vre? E pa granmoun, ou te bay anndan, sa ke m pa te vle detounen w. Men sa vle di si m byen konprann. Epi m te gentan rive deyò. Paske gon bagay m pa t ale menm. Sa vle di si m byen konprann kay la gen 3 granmoun. Bolo granmoun, Richson granmoun, Kendy granmoun. Non. Sa m te konprann. Bon, de tout fason, ban m tann Bolo ale, paske m pa konprann plis. Ban m tann Bolo. M ap tann Bolo vini. Pou l rakonte m sa k fèt. Paske m te pale Bolo mwen menm. Kèt. Mesye! Y ap fout lè l ye mesye, sa m pral di papa m? Pinga papa m gen kontwòl mwen non. M pral fè yon pakèt pale anpil la. Sa m pral di l la menm? Ok, m gon bagay m pral di l, ok. M konn sa m pral di l. Bon mwen se Bolo map tann wi paske m pa konn dat m voye Bolo Bolo fè Sak gen la? Bolo gen lòt kote tande m santi poko vin non. Papa bonswa papa. Menm fè li pa fè cheve. Ki bò w te ye Bolo di m non. M t al fè cheve a papa. Kot cheve w fè a? A ou pa wè? Ah e konsa nou fè cheve nou ye? Papa cheve a pa fèt. Sa gen la ou menm? Sa gen la? Men talè Bolo. Bolo pa Bolo. Ak cheve sa li te sot la. Cheve a pa fèt. Bolo cheve a pa fèt. Papa ap pale w ap pale. Bolo Bolo bese w ap pale. Mesye m ap pale. E kòb la li te ba w pou banm nan kote? Bolo ban mwen cheve sa Bolo. Sa w fè la Bolo? Kot cheve m te voye w fè a? Ah ou fè cheve m fè a? Kot kòb la? M fè cheve avè l. Sa pa cheve Bolo. E kote rès kòb la? M ap pale. Kòb sa? Ou pa wè m fè cheve a? Bolo sa pa cheve non Bolo. Ban m lajan Bolo. Mèt ban m lajan. M pa gen kòb ankò non. Kot kòb la? Konbyen kòb m te di w ba li? Ou pa t fè cheve a ke tout kòb la. Kot 500 goud ou ba li a? Ou pa fè cheve w, ou pa fè cheve w, ou pa bay okenn kòb. Sa w fè ak kòb la Bolo? Ou jwe daz la Bolo? Ti dam nan li te bay kòb la deyò a. Ti dam ou avèk ti dam ou an. Ti dam nan ou te bay kòb la deyò a. Ou pale anpil pase m, ou mèt pa wè w ap bay manti. Bon, m sot wè w la, m sot wè w. Kiyès ki sot wè mwen, m sot wè a? Bolo, m sot bese sa, m ap pale Bolo. Enben papa, ou pa ka pale avè m la pran pòz pi gran. E se mwen menm ki pran responsab. Bolo, m ap pale. Kay la kounye a mwen se 3 granmoun ki gen. Richmond granmoun, Bolo granmoun, Kendy granmoun. Ale di nou tout se 3 timoun 3 granmoun. Ou wè apati de jodi a, m pral kòmanse pran karaktè granmoun mwen avè l. Nou pral wè kòman nou pral sèvi. Ou pral travay di, ou pral redi, ou pral fè syè tonbe sou ou pou fè kòb. Ou menm tou ou pral kòmanse travay di. Paske mwen menm soti moun fè m granmoun, m pa gen pwoblèm. Depi jodi a m pran karaktè. Li kwaze ti dam nan deyò a, li bay tout kòb la, nan chemen li pa fè nan tèt li. E mesye m fin pale wi. M mande lapè nan kay la, m mande silans. Si ou pa bay kòb la, e kote rès kòb la? Mesye m fin pale wi. M pa bezwen tande vwa okenn nan nou la kòm fin pale. Depi jodi a m pran karaktè granmoun mwen, bagay yo pral chanje nan kay la. Tout moun pral travay. Tout moun pral travay. Tout moun pral travay. Ti malerèz sa ou mèt fè sa w vle li pa pran grenn nan. Sa w gen? Ti malerèz sa pa pran anndan. Ou menm ki mèt kay la osinon m pa konprann. Poko, ki bri m tande la? Ebyen papa m pap dakò pou m mete ti dam anndan. Èske m pa mande lapè? Ki bri m tande la? M tande l ap fè pale anpil, m pa konn sa l gen la non. Mesye, ti dam nan pa pran anndan. Mesye m fè tansyon wi. Sa w genyen? M fè tansyon wi, nou pap travay non nou menm. Si w pa pale, m ap tchwe l anndan. M pap mande lapè. M ap tchwe l anndan, papa. N ap sòti oubyen? M pa di m ap sòti, bon, bon, se. Kòm ou gen kòb nan men w, petèt se yon kay ou pral lwe. Oh, kote m jwenn kòb sa? An men, bon m ba w kòb pou fè cheve, ou pa fè cheve avè l, sa w pral fè? An men ou pa ka granmoun pou mwen, misye se li menm ki vle parèt. Men si m mande lapè ou pale toujou Bolo, ou pa respekte m non. Mwen mande silans. Dakò. M ap vini. Nan chanm nan. Mesye, jan Bolo fè papa m fache la. Li pral fè papa m vin kenbe nou pi di toujou jan nou ye a. Paske pou yon ti soti m te fè la deyò a, li pa t dakò pou kounye a me Bolo vin fè li fache la. Ake vye ti dam sa m wè li pa ka kite an repo a. Sa pa p antre nan kay la la. Frè m nan gentan rive anvan mwen mezanmi. Gade pou l mwen te di m pa rete deyò a ta. Se pa dat frè m nan pral pale anpil la. Bay ti nèg la wi. Kisa w di sista, ki koz a bay fanmi grandèt sa pral sista? M pa di se malere nou ye te bon nan koz a bay grandèt. Pita grandèt, pita grandèt se pita malere ta. Sa di la fè, o m renmen l o. Oh ou renmen l? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Si w renmen mwen m pral rete nan. Oh menm si sa lanmou pa gen fwontyè, ou bliye sa bon si moun nan, si l pase malere m pa ka renmen ak pitit grandè. Non, m pa ka renmen ak pitit grandè pase malere. Di m konbyen malere, konbyen malere ki janm ki janm rete ak pitit grandè ki fè. An men menm menm jan yo gen lajan konsa tou ou chou pa konn konn kote dlo ap antre nan nan kokoye non. Non e pa vre sista m pa renmen sa m pa renmen sa. E ki si m ap viv ansanm avè w la la m ba w m mete w alèz ou sipoze mete m alèz. Dayè m pa renmen jan de moun sa yo pou. Dayè malere chache yon malere parèy ou pou ka fè vi. M pa m pa m pa ta renmen se epi ta renmen w la. Mwen malere manmi m ap di manmi sa paske bagay sa m kòmanse pa ka m pa ka konprann ou ban m rele manmi. Humm sa tris anpil mezanmi gade koman papa timoun yo vin granmoun pa fòs. M ap mouri nan peyi sa wi, misye ap touye m. Gon bolo la, paske jèn jan ye, yo fin granmoun, m ap mouri. Ooh, Jezi, Jezi. Pa gen pou lavi non. Se, misye sa ap touye m. Sa m pral fè la? M sonje lè m te jèn gason. Bagay yo pa t grav konsa, bagay yo pa t grav konsa Jezi. Paske lè pou te renmen, se te yon lòt bagay. Nou menm epòk pa m, nou te konn travay. Men kounye a jèn gason pap travay. Yo wè pou yo gen mennaj devan yo, nan mennaj, ba yo vire. M pa konn sa m fè avèk mesye sa. Bolo l paske jèn jan l ye. Nan pale avèk Bolo, granmoun pran m. Kounye a m pa konn ki laj m ye. Menm frè m yo si yo wè m, yo p ap rekonèt mwen ankò. M pa kwè menm Jezi m ap mouri. Jezi, m ap mouri. M pa konn sa m ap fè non. Men, m fè ti dòmi paske pwoblèm yo anpil, pwoblèm yo anpil. Ban m fòs wi Kris, kouraj. Ban m fòs pwoblèm yo anpil. Pa gen dòmi nan je, m pa konn sa pou m fè. M pa ka pale a mesye sa yo, yo sou batay. Se yo ki vle dirije. Kyèt, apa granmoun nan ap dòmi? Bon, gade si l ap dòmi. Mesye, gad dòmi granmoun nan. Ban m tou pwofite ap pale a madanm mwen pandan granmoun nan ap dòmi, granmoun plezant. Kyèt, mesye, e talè m ap sone pou madanm mwen pa janm ka pran. Men m pa pran, ban mwen sone l ankò. Alo, bebe, kòman w ye? Ah, cheri, sa w ap di konsa? E talè m ap eseye rele w m pa t ka rive, sa k pase ou t ap dòmi? Oh, fatige. Kidonk cheri, m ap di w yon ti bagay. Ou chonje kote nou te kwaze lòt jou? Ban m pran pou Bolo, ban m pran pou, sa k pase la Bolo? Kòman w pa gen? Èske se ou fè nan telefòn sa? Men li ti vèmin nan. M te di w. Lè la sa w gen la ou menm? M te di w misye. Bolo, m pa konprann ou. Y ap pran kòb la bay ti dam nan. Ki kòb sa?